N ap swete la byenveni a tout zanmi nou yo nan Pawòl Mantalite nan blennde nimewo 7. Nou deja wè sijè a sou ekran ki di, Hypocrite, ôte premièrement la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille de l'œil de ton frère. Matthieu 7, verset 5. Mezanmi, sa se yon sijè ki d'extrême importance, li enpòtan anpil, patikilyèman si domèn sa kote n ap rantre la te pwodui, te rapòte, nou kwè se tout lemond antye ki t ap vin rich. Bon, nou p ap pale de lemond antye, n ap konsantre nou, n ap kanpe patikilyèman sou ti peyi nou, Ayiti cheri, ke nou konnen ki nan anpil, anpil pwoblèm. E peyi sa a, li t ap reyèlman kite lamizè dèyè, mezanmi. Tout moun nan peyi sa a t ap trè, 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 trè byen, pa t ap gen fatra ankò nan lari, tout bagay t ap oke. Ala ta bèl bagay, mezanmi! Si domèn sa a ke tout konpatriyòt nou yo, n ap di byen tout konpatriyòt lakay nou, yo ekspè nan domèn sa a, kote ke tout moun pran plezi e yo jwenn kapasite, yo jwenn odyans, yo jwenn piblisite pou sa, pou y ap kritike tribò babò, y ap gade depi se bagay lòt moun, men pèsòn pa kab wè pwòp kay pa yo. Nou konn pwovèb sa ki di, la critique est aisée, mais l'art est difficile. Ebyen, se prèske menm bagay la. Moun nan, li twouve ke li fasil pou l wè sa se yon pa serye, se yon moun ki endisipline, sa se yon moun ki jalou, li bakoulou, li visye, sa yo di ki vòlè, yo joure moun kreten, kriminèl, chimè, avadra, adiltè, koken, tout kalite, mezanmi. Men lakay moun sa pa gen okenn defo, moun nan pa kab pran jwenn mwayen oubyen plezi pou l ap gade pwòp tèt pa l, pou l wè kote ke pwoblèm lakay li ye. E lè nou gade, mezanmi, se nou chak ki genyen, tankou pwovèb sa a di, yon zanno lakay òfèv. Nou chak la, nou gen ti kout visye, nou gen ti kout vòlè nou, nou gen ti kout kriminèl nou, nou gen ti kout adiltè nou. E menm lè kòmsi se gade w gade yon moun, sipoze ke w pa janm fè l, men w annik gade yon moun yon ti jan dwòl, se adiltè. Nou vòlè, nou kriminèl, nou chimè, nou avadra nan fason pa nou. Men pèsonn pa janm vle gade pwòp defo pa yo. Imajine w, mezanmi, ke pa gen anyen k ap mache nan sosyete sa a, kote ke chak moun li pran defo pa l la, li vlope l, li sere l yon kote, li p ap wè l ditou, e l ap gade pwoblèm pa lòt moun, l ap gade defo pa lòt moun. E nou konprann la sa sa vle di. Se ke tout defo pa moun nan ki kontinye ap anpile, k ap gwosi, k ap vin pi gwo chak jou, pa gen pèsonn ki janm gade defo sa yo, paske se responsabilite moun nan pou l gade pwòp defo pa l, epi l ap gade pwoblèm pa lòt moun. Donk lè tout moun ap fè menm djòb sa a, sa vin vle di ke pa gen pèsonn moun k ap okipe pwoblèm li, pa gen pyès defo k ap disparèt, pa gen pyès pwoblèm k ap korije. Mezanmi, kòm nou di vrèman nou chak nou gen pakèt sak, barik, pwoblèm, defo, bagay n ap fè ki pa bon, tenten ki nan vi nou. E sa k ta enpòtan, se ke pou nou ta gade pwòp tèt pa nou avan n al gade pa lòt moun. Lè konsa, chak jou Bondye mete pou n ap rankontre, pou n ap wè pwoblèm pa nou, n ap pral reyèlman pran tan nou pou nou korije pwoblèm sa a, e nou p ap pèdi tan ankò ap gade bagay lòt moun. E rezilta a se ke pwoblèm yo pral disparèt. M kapab ban nou yon egzanp nan pwòp vi pa mwen. M raple m te gen apeprè 6, 7 an konsa. Sa se te yon dosye kriminèl, mezanmi. Se yon dosye vòlè, wi, nan vi pa mwen. Yon moun tankou mwen menm ki toujou ap pran plezi di kòman mwen entèg, kòman ke sa m pratike nan tout vi mwen se lonètete. E poutan se yon ansyen ti vòlè. E m pral esplike nou egzakteman sa k pase. M te gen 6, 7 tan konsa. Mwen se yon moun ki te konn toujou renmen ale anba tapi manman m. Mwen se dènye pitit fanmi lan, donk manman m gate mwen. Menm lè papa m te mèt la, m pa sou bò misye ditou, se sou manman m mwen ye. E manman m toujou ap rale m yon kote pou l ap jwe avèk mwen, pou l ap ban m ti sirèt, pou l ap ban m ti sesi, ti sela. Ebyen se konsa m toujou konnen kote manman m sere ti lajan l yo e m pa janm ba l yon chans. M toujou ap gade nan twou pòt tou pou m wè kote l mete lajan yo. Kon l mete l deplase m, woup! M rantre, m pran ti moso ladan yo. Sa m fè avèk yo, m pa t ap depanse yo tou pre lakay la. M kouri ale byen lwen, al achte ti pate mwen, ti sirèt mwen, tout bagay ke m te renmen, epi m manje yo an kachèt. Lè m parèt lakay la, m grangou! E m ap di, o ti pitit la fè kenken! Konsa l te konn rele mwen, m grangou! Epi l ap chèche manje pou l ban mwen, m pa menm grangou, paske m fèk sot manje ak lajan l yo. Epi yon jou konsa, manman m parèt, li depoze yon lajan anba tapi, menm jan, yon lòt tapi, wi. Chak jou li depoze lajan nan yon lòt tapi, anba yon lòt tapi. Epi m annik wè l deplase, brrrr, m rantre. Lè m rantre, epi pandan m ap pran yon degouden konsa, la m reparèt nan chanm nan, m kouri, brrrr, m voye degouden an nan bouch mwen. Men, l al gade anba tapi a, epi l wè imedyatman ke lajan an manke, gon degouden ki disparèt. Epi l al kwense mwen pou m ba l degouden an, li konnen ke tan sa ke l sot depoze degouden an, pou l disparèt, se sèlman mwen menm, paske ravèt avèk foumi pa konn vòlè degouden. Epi manman m rale yon sentiwon, mezanmi, l vide m anba kout sentiwon an. Li di mwen, ba l degouden an, ba l degouden an. Lè m santi l ap kenbe m tout bon, m ap kriye, m santi degouden an kounye a, l ap pral sot tonbe, paske bouch mwen ouvri, m ap kriye. M vale degouden! Ki vle di, mezanmi, sa se yon bagay pou nou ta konprann. Se yon dosye vòlè ke m gen nan vi mwen. E lè mwen mouri, m ap tou di nou sa kounye a la, paske mwen se yon moun ki gen 97, 98 an, e nou pa janm sonje reyalite sa, bagay ki te pase sa gen 7, 8 an, e jounen jodi a m ap kouri sou 97, 98, yon pakèt tan ki pase, mwen sonje dosye kriminèl sa. Ki vle di ke nou menm, alò, sa ta vle di patikilyèman, sè ke pa gen anpil tan ankò pou m al mouri, e m konnen anpil nan nou, zanmi mwen sitou, n ap pare nou pou nou vin asiste fineray. E fò m ta di nou, mezanmi, pou nou fè yon jan veye kote y ap fè otopsi kadav mwen, paske, pa bliye ke m gen yon 50 kòb ki la. Depi m te gen 7, 8 an, yo di, jounen jodi a m gen 97, 98, ki vle di ke se pa de enterè, se pa de lajan, se milyon ke m gen nan vant mwen, mezanmi. Pa kite moun sa yo fè otopsi a an kachèt, paske m chaye lajan nan vant mwen avan yo fè antèman an. Nou menm k ap vini pou asiste antèman sa a, fè yo ban nou kote yo te fè otopsi a, kote yo fè avèk lajan an, yon fason pou nou chak ki vin nan antèman nou kapab benefisye yon fason kèlkonk. Men yon konfesyon, mezanmi, ke m ta renmen ke nou chak fè, kanpe sou defo pa nou, mezanmi, sispann okipe afè lòt moun. Nou pa janm gade pwoblèm nou, nou pa janm gade defo pa nou, nou pa janm gade sa k pa bon lakay nou, e kòm nou di, andedan anpil nan nou pouri. 50 kòb manman m sa m te vòlè a lè m te gen 7, 8 an, li fè andedan m fin pouri, pa gen anyen k bon ankò. La se yon ti komik n ap fè, men se vre mezanmi ke nou pa bon, nou tout nou pa bon yon fason kèlkonk, nou tout la se koken, nou tout se avadra, nou tout gen pwoblèm chimè nou, nou tout gen pwoblèm kreten nou, nou kriminèl nan yon sèten fason, nou vòlè, nou visye, nou bakoudouk, nou gen tout kalite defo n ap repwoche lòt moun yo. Donk konklizyon la mezanmi se efò sa pou nou fè. Pou nou bay lòt moun yon brek. E ba yo yon brek lontan. M ta ka menm di yon brek enfini, yon brek etènèl, yon brek avi. Okipe pwòp vi pa nou. Okipe defo pa nou. Si chak jou, chak moman, n ap panse, n ap viv, epi n ap konsantre nou sou pwòp pwoblèm pa nou, mezanmi, m garanti nou ke chak jou, yon pakèt pwoblèm ap disparèt. Yon seri de moun ou wè ki endisipline, y ap pral travay sou domèn sa epi yo vin chaje ak disiplin. Moun ki koken, sa k vòlè, sa k visye, sa k lougawou, sa k kriminèl, sa ki avadra, chimè, kèlkeswa sa nou ta kapab panse de moun sa yo, ti kras pa ti kras, lè moun ap kanpe sou pwòp bagay pa l, sou pwòp pwoblèm pa l, bagay sa yo, mezanmi, pral ranje, yo pral disparèt, e nou p ap jamè jwenn tan ankò pou n ap gade defo lòt moun. Mezanmi, tande pawòl sa a byen, wi, ipokrit! Ôte premièrement la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille de l'œil de ton frère. M swete, mezanmi, pou nou kapab kòmanse fè travay sa imedyatman apre nou fin gade pawòl mantalite nan blennde nimewo 7. Mwen menm tou m ap fè l chak segonn, chak enstan, chak moman. Pa okipe afè moun, mezanmi. Chak jou m ap degaje pou m wè si m ta vin miyò pou lasosyete, miyò pou lemonn, miyò pou Bondye gade mwen, pou l rekonpanse mwen. Pa okipe afè moun. An nou fè l konsa menm jan an, mezanmi. Ansanm, ansanm. N ap rive, wi. N ap ranje peyi nou, n ap ranje fanmi nou, e avni nou ap vin sèten. Ke Bondye beni nou tout nan pèspektiv sa a, nan sans travay sa a ke m kwè ke n ap fè ansanm avèk mwen, avèk anpil kouraj, avèk pèseverans e avèk gete. Que le Seigneur vous bénisse tous. Merci. Ala moun sa yo malpalan. Tout lajounen y ap galope sou do cheval la. Vire tounen, y ap di sèl li dechire. Y ap ba l abse nan do. Pa, pa, pa okipe yo. Gon jou k ap rive, bouch ap fatige. Mwen di.